Bonswa, bonswa, frè m ak sè m yo, se te maten, e mwen di nou bonjou, se te aswè, mwen di nou bonswa, kòman nou ye, kòman aktivite nou ye. Mwen retounen ankò pou m kapab vin pale ansanm avè nou, pou m kapab pote lòt ti bout seri a pou nou. M te rive ansanm avè nou nan istwa kote m te di nèg la te rive Naso, e lè rive Naso, li, lòt frè yo te wè l, yo te sezi. Enben, m ap kontinye avèk menm ti bout istwa sa a pou nou ankò. Lè frè sa rive Naso, chans pou misye, li tonbe dirèkteman nan travay. Li jwenn yon bòs. E nou konnen Naso se bòs yo di. Isi Sendomeng, yo di patwon. Enben misye tonbe nan men yon bòs. Chans pou misye, premye jou travay la li mete avèk bòs la, bòs la renmen jan misye travay la. Enben bòs la tou, menm jou a bòs la tou pran misye, li bay chèf anndan. Misye la, l ap travay, misye ki chèf tout nèg anndan. Tout nèg k ap travay, depi gon bagay, se kote misye pou yo vini. Enben, nèg sa yo, lòt frè sa yo ki pa t vle voye kòb bay misye, ki te di yo gen pwoblèm, yo pa ka voye kòb bay misye a, devèn pou nèg sa yo, yon jou, nèg sa yo, yo pa gen travay. Nèg sa yo ap chèche travay. Epi, devèn pou nèg yo, nan menm kote misye ap travay la, se la nèg yo ay mande travay. Lè yo pa al kote bòs la, bòs la di non, ay kote chèf, ay kote chèf travay la. Nou konnen bòs la, apre bòs la gen yon chèf ki responsab travay anndan. Se misye li ye. Lè lòt frè yo parèt, lè yo gade, figi ki moun yo wè, yo wè se figi frè a yo wè anndan. Nèg yo sezi. Nèg yo di sa m wè la. Enbyen, misye di nou pa bezwen sezi, nou pa bezwen rale bak, nou mèt vini. Nou mèt vini, paske mwen menm, moun nou panse m ye a, se pa moun sa m ye. Nou mèt antre. Enben, se menm bagay sa a nou wè e ki te rive frè Jozèf yo tou. Se menm bagay sa a, lè w wè Bondye ap fè yon plan pou ou, li pase nan tout chemen, li pase nan tout ti koulwa, li rive ansanm avè w. Ebyen, lè lòt frè yo tande misye di sa, yo vini. Frè a di mesye nou pa bezwen pè n ap jwenn travay anndan. N ap jwenn travay anndan. Epi li di nou mèt ale ay travay la. Li met nèg yo nan travay. Nèg yo koumanse travay, nèg yo koumanse travay. Misye ap byen sèvi avèk frè yo. Se te ou menm, sa w ta bay fè? Ou ta bay mal sèvi ansanm avè yo paske yo te fè w abi, paske ou te mande yo, ou te di pou yo te voye yon ti monnen ba w pou w t antre Chili, yo pa t voye l. Ou ta bay mal sèvi ansanm avè yo. Misye pa t wè sa. Misye te gen yon lòt kè. Misye te gen yon lòt panse. Misye te vin panse misye te vin met nan tèt li. Li vin di, se yon klas Bondye t ap bat pou m te pase. Bondye pase m klas la, kounye a la, mwen menm, m pa ka nan rann mal pou mal. Ou menm frè m, ou menm sè m, piga janm rann mal pou mal. Lè w wè yon moun fè w yon bagay, li te dwe pi fò li. Bondye pase pa moun nan pi fò bagay la. Men se pa pou di se rayi moun nan rayi w. Gen yon klas ou pase, ou wè w double klas la, se pou w ka vin pi fò. Gen yon klas ou pase, ou wè w double l, se pou w ka vin konprann, se bagay ou pa t konprann, w ap vin konprann yo de jou an jou. Enben, misye la ansanm avèk frè yo, li la ansanm avèk frè yo, frè yo ap travay, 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 epi frè yo panse konn misye ta pral mal sèvi ansanm avè yo, non, li pa mal sèvi ansanm avè yo. Nèg yo vin met tèt yo nan yon kalkil kounye a la, pandan yo vin met tèt yo nan yon kalkil, epi nèg yo di konsa, Mesye, pou sa m fè, pou sa m fè frè m. Gade kounya, se li k ban m travay. Se li menm ki ap byen sèvi avè nou konsa. M pa t janm panse sa. Enben, frè yo koumanse ap panse. Frè yo kounye a la, avèk frè yo kounye a la, pikan pa ka pike lòt frè a kounye a. Van pa ka soufle lòt frè a kounye a la. Enben, zanmi m, frè m, sè m, fanatik mwen yo, leson sa jodi a mwen vini pou m pote l pou nou. Pa rann mal pou mal. Lè pwochen w lan fè w yon bagay, fè l byen. Lè l fè w yon bagay, si w wè ou pa ka vire do w pou w ale, met ajenou, di Bondye, m remèt ou sa nan pla men w, wa ede m. Enben nèg sa a kounye a la, se li ki bay nèg yo travay. Ou menm ou ta bay di non, e m pap bay entèl travay. Ou menm ou ta bay di non, m pap rete menm kote avèk entèl. Ou menm ou ta bay di non, entèl pa bon moun. Mwen pap bay entèl travay, enben misye pa t wè sa. Nan panse misye se pa sa li te wè. Nan panse li se bay nèg yo travay. Nan panse l se gade si nèg yo te ka avanse. Enben, manman misye, kounye a sa nou panse de manman misye kounye a la? Manman misye vin tounen yon prèske ka di w yon rèn pou misye. Li fè yon kay 2 etaj. Li mete manman l nan etaj ki anlè e li di madanm ni, wè manman m piga kite l fè anyen. E vrèman madanm misye, tout sa manman an gen pu l fè, madanm misye fè tout pou li. Poukisa? Se gras a manman an ki sa k fè ki fè misye rive kote li rive a. Se gras a manman an si madanm misye ka rete nan yon bèl kay jodi a, se gras a manman misye. Bèl e fi a, madanm misye konnen sa. Li toujou gen rekonesans ak sa. Li toujou di bèlmè m, se gras a ou jodi a ki mete m la. Si e pa t ou menm, m pa t ap la. Ebyen, ou menm ki la jodi a, ou menm k ap viv jodi a, fè Bondye konfyans, renmen manman w, paske manman pa janm abandone pitit. Manman pa janm kite pitit li pran wont. Malgre pitit li a ap trennen, li la ansanm avè l. Sè m, frè m, mwen p ap rete anpil. Mwen te vin pase wè nou jodi a. Mwen te vin pote ti konsèy sa a pou nou. Kenbe la, pa lage, fè Bondye w la konfyans, konsa Bondye w la ap delivre w, Bondye w la ap pase avè w, Bondye w la ap fè w rive kote ou pa t do rive. Fè Bondye konfyans.